Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Eske tout bagay anfòm? Big up à tous les gens qui sont en Haïti et les gens qui sont à l'étranger. C'est parti pour cette nouvelle émission. Reynold Dib, Gilbert Bigio ak Cherif Abdallah sanksyone par le Canada. 3 majòjon nan sektè prive a nan peyi Dayiti, Kanada manyen yo fò. Kanada anonse lendi 5 desanm 2022 an, li mete sanksyon sou nèg sa yo ki reprezante pwisans nan sektè prive ayisyen an. Nan sans sa, tande byen, Cherif Abdallah, Gilbert Bigio ak Reynold Dib, ebyen, yo entèdi moun sa yo pou antre nan peyi Kanada. Byen moun sa yo genyen sou sòl Kanada a, ebyen, yo jele yo. Yo pwente nèg sa yo di dwa, kòmkwa yo itilize pozisyon yo pou alimante gang ame ki ap teworize pezib sitwayen nan peyi Dayiti. Se yon kout balè Kanada nan sektè afè ayisyen an, aprè nèg politik yo tankou Michel Martelly, Laurent Lamothe, Jean Henry Céant, Rony Célestin, Richard Lénine, Hervé Fourcand ak Gary Bodeau. Ekoute byen, 3 nèg sa yo, se non moun pa ka site fò nan peyi Dayiti. Men, jounen jodi a la, Kanada li menm li frape yo fò. Le fèt ke nou pa ka site non yo fò nan peyi Dayiti, paske nèg sa yo bra yo long, yo fè sa yo vle, yo gen kontwòl tout bagay nan peyi an, se yo ki fè e defè, ben ekoute, ces hommes là, ils contrôlent le secteur. Sa vle di, nèg sa yo fè e defè. Imajine w, nou toujou tande sa k ap pase de Cherif Abdallah. Se kòmsi se yon nèg ki pran grif li, se yon malfini ki fouye grif li anndan vyann poul la epi poul la pa ka fè eyap. Ebyen, n ap vini pi devan. Gilbert Bigio, se Aciéries d'Haïti ak anpil lòt ki choye ankò. Reynold Dib, on le connaît. Ebyen, nèg sa yo, yo frape yo. Kounye a la, le fèt ke nèg sa yo anba sanksyon, men se yon fason pou yo di ke, ben, mesye sa yo, nou fè twòp ak ti peyi sa, paske peyi sa nou fè l pase twòp mizè. Jounen jodi a la, regardez bien, Michel Martelly frape par sanksyon peyi Kanada. Roro Nelson rive yon kote, li malad, li byen mal. M gen enpresyon ke peyi sa gon lè l ap rive, se li menm k ap pran jistis li pa rapò ak soufrans moun yo fè l pase, nèg k ap dirije l yo fè l pase. Èske nou konprann? Jounen jodi a la a, ebyen, Kanada li menm, li frape ankò. Men n ap tann suit yo. Paske gouvènman ayisyen an, gen anpil moun k ap di pou gouvènman ayisyen an kapab arete moun Kanada sanksyone, e ba w, e ba w. Nou ko gen peyi pou arete moun sa yo? Kòmsi nou panse Leta ayisyen kapab al fè demach pou arete moun sa yo? Epi tou, Leta di li menm, li pa genyen dosye nan men l. Paske le fèt ke Kanada enpoze sanksyon kont yon seri de pèsonalite politik, de jan ki nan sektè prive de zafè la, ebyen fòk li genyen dosye konkrè. Sètadi, le Kanada li pa transmèt bay otorite ayisyèn yo dosye ki konsène e sanksyon yo enpoze kont otorite sa yo. Sa vle di, se de bagay m ta kapab di ki fèt de manyè senbolik. Donk pa gen de papye ki ekri, pa gen de dosye gouvènman ayisyen an resevwa. Brèf, lapolis arete yon gwo chèf gang nan Savyen. Lapolis Nasyonal Dayiti anonse dimanch 4 desanm 2022 an, li mete men nan kòlèt Jean Sylvain nan kad yon operasyon li mennen nan maten nan Moro Dwèt, yon lokalite Petite Rivière nan Lartibonit. Endividi sila li gen 27 lane. Yo prezante li kòm yon manm enfliyan gang Savyen k ap simen latèrè nan vale Latibonit. Orijinè Grand Salin, Sylvain jwenn arestasyon li pa yon patwouy polisyè nan Sen Mak, daprè sa enstitisyon an fè konnen. Antretan, n ap mande lapolis pou al founi je gade nan yon zòn ki rele Pak Chwal. Sinon, on peut dire Pak Cheval. Se nan depatman Latibonit. Paske zòn sa a, m ta kapab di nèg Gran Grif yo, se tèren chas yo. Nèg sa yo vini, yo etann, m ta kapab di teritwa ki sou kontwòl yo. Sa vle di zòn sa li fè pati teritwa ki sou kontwòl yo. Ebyen nèg sa yo, m ta kapab di se touye y ap touye moun, y ap fè anpil egzaksyon nan zòn sila a. Donk, lapolis gen anpil bagay nan men l. Ekoute byen, jounen jodi a la, si lapolis an difikilte, fòk lapolis kapab gade yon seri de ansyen prezidan nan je, ansyen dirijan nan je pou di, ekoute, Se ou menm ki mete nou nan sa nou ye jounen jodi a. Paske, tande byen, lè gang 400 mawozo t ap fòme, Te gen alèt ki te lanse pa bò kote yon ansyen senatè pou dire ke gen yon gwoup de gang ki anviwon 15 jenn gason ki ap fòme o nivo de la Kwadèboukè. Poukisa otorite yo pa t deside pase a laksyon pou te kapab touye pwojè sa nan ze? Ebyen, nèg yo kite 400 mawozo a vin 400 mawozo tout bon vre jiskaske nèg yo rive nan yon moman, y ap simen latwoublay, y ap simen latèrè, pwoblèm. Gen anpil nèg lapolis te sipoze negosye avèk yo pou omwen yo te yon kote, menm lè yo t ap chache yo, tande byen wi, men pou yo te kapab toujou bay sèvis. Pa egzanp, lè w pran yon nèg tankou Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Barbecue, yon operasyon mal pase, epi Barbecue vin bandi, e pa vre, paske li menm li te defann tèt li paske li pa t vle mouri. E mesye, ranmwa fou ou saj, kèlkeswa kondisyon an, yon moun, si w wè lanmò anfas, ou wè w ka sove tèt ou, se de twa moun ki pou mouri. Se lejitim defans. Ben ekoute, sa se mal pase paske on apèl sa bavure policière, epi yo mete manda kont li, epi yo arete l. Men tande ban m di w, Barbecue sa te kapab sèvi lapolis paske kant Barbecue nan tèt yon operasyon polisyè, ebyen bandi gen anpil pwoblèm. Men elas, nou oblije kite l al nan bandi, kounye a l al ranfòse ran yon seri de gwo bandi ki ap bay anpil pwoblèm dan la repiblik. Brèf, se konsa, men n ap mande nou menm yon fiksasyon toutafè patikilyè pou zòn sila nèg Gran Grif yo ap frape. Paske pa bliye, lè lapolis arete yon bandi, m ta kapab di sa se 1 pousan nan repons ki ta dwe bay. Paske tout peyi Dayiti bloke. Kounye a la, m ta kapab di tout, si w nan Pòtoprens, pa egzanp, le Gran Sid, difikilte. Le département de l'Artibonite, sètadi le Gran Nò, difikilte. Pou w ale nan sant, ankò pwoblèm. E si w anvi pran yon machin pou w ale Santo Domingo, se pire. Donk, sa vle di ke quand on est à Port-au-Prince, on est totalement cloîtré chez soi. Konprann byen wi sa m di nou an. Quand on est à Port-au-Prince, on est totalement cloîtré chez soi. Sa vle di, posibilite pou sòti, pou ale nan d'autres départements, li mens anpil. Sinon, se de moun ki ap riske. Èske nou panse peyi a l kapab kontinye konsa? Konbyen moun ki aletranje ki anvi vini la a? Mwen m gen yon zanmi m ki aletranje. Se bon zanmi m wi. A chak fwa n ap pale de Ayiti, misye anvi kriye paske imajine w misye fè yon envestisman ki prèske nan 90 mil dola ameriken. Sa vle di se yon kote pou l rete. Se o nivo Taba. Men kay la, menm lè l poko fini, w ap gade pou wè se zèb wi k leve devan kay la. N ava konprann. Sa vle di lè yon nèg konsa ki nan peyi Etazini, nan petèt yon dizèn dane ankò ki pral pran retrèt li, ki bezwen vin pase vyeyès li nan peyi Dayiti. Paske quand on est aux États-Unis, ou nan yon peyi konsa, lè ou nan laj de retrèt, ti sa leta ap ba ou a, dayè ankò plis ou pa ameriken, e si w se ameriken, ti sa leta ap ba ou a kòm pansyon an, alò m pa konnen si yon ayisyen pase anpil tan l ap travay lotbò a, èske l gen dwa a pansyon menm jan avèk yon moun ki ameriken, paske m pa konn kòman peyi a fonksyone. Men ekoute, nèg la bezwen vin nan peyi l. Pou wè tout envestisman sa l ap gade pou l wè nèg Vitelòm yo, yo bloke anlè a la, kounye a, kay li pa ka fini. E menm lè kay la ta fini, kòman l ap fè vin antre nan kay sila? Donk sa vle di ke bagay yo grav nan peyi Dayiti. Konbyen moun ki konsa? Konbyen moun ki gon ti kay, ki aletranje, ki gon ti kay l ap fè nan peyi Dayiti pou l kapab pase vyeyès li e ke bandi anpeche pwojè sa a li konkretize? Donk sa vle di bagay yo vrèman grav nan peyi Dayiti. Donk les gens qui sont à l'étranger, moun sa yo ap benyen nan yon basen nostalji. Èske nou konprann? Donk se grav. Sa vle di, kounye a la a, ki sa k pou fèt? Ben, Ariel Henry, CSPN, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal, epi anpil lòt moun tankou de polisye, de zòm politik, se konsyans pou yo pran. Wi, bandi pa dwe byen ak lapolis ankò. Bagay sa fò l fini. Paske si n ap batay, fò n fè bon batay la. Paske kòman n konprann ke lapolis kanpe yon kote, l pretann ke l ap fè operasyon, epi nan menm operasyon sa, l ap rele nèg pou l di nèg yo etire kò nou paske yo voye nou dèyè w. Donk sa vle di, anyen p ap janm ka rezoud nan peyi sa. E gon lè k ap rive, mesye, n a di m te di nou sa, si bagay yo kontinye konsa, chak moun pral chache alye yon gang. Wi, chak moun pral chache alye yon gang. Lè sa mwen m ap toujou nan kache. Paske, pa bliye Michel Soukar te di sa gon lè pou sòti lakay ou son gang ki pou ba w pèmisyon pou di w ekoute kote w prale ok ou gen feu vert men tèl lè pou kapab rantre. E sa fèt. Sa fèt nan yon seri de geto. Ebyen, elas, Bagay yo, m pa kwè y ap kapab kontinye konsa mezanmi. Antretan daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen se ke bagay la rèd pou gang Lafito yo paske nan dènye minit yo di m ke nèg yo ap kouri pasi pala, nèg yo menm anvi jete zam. Mesye pa bliye se kanpe goumen li ye fò n kanpe goumen paske e lapolis deside fè travay li fòk li fè travay li. Donk wout nasyonal nimewo 1 an nan nivo pak chwal, zòn ki sou komisarya Pon Sonde an nan Kafou Pèy, ti mesye Savyen yo k ap kreye panik. Wè m te di nou sa, sa vle di pandan m fèk ap fè emisyon sila a, ebyen nèg yo yo menm tou, yo kontinye ap kreye panik anba a. Lapolis jwèt pou ou, fòk ou bay nèg Savyen sa yo yon leson, paske nèg yo pa kab konprann ke yo se sèl kòk nan baskou la. Gen lapolis! E fòk lapolis aji paske, tande byen sa m di nou an mesye. Men sa n pa ka konprann nan wi. Pèp ayisyen ede m fè analiz sa. Nèg yo touye Odma. Pandan yo touye Odma baz la afebli. Men mezanmi pandan baz la afebli a tou kwense nèg yo nèt sa vle di Luckson nan e te bon zanmi nou? Lòt nèg yo e te bon zanmi nou? M pa konprann non. Imajine w gade yo voye Luckson madanm ni tounen se kòmsi de rien n'était. Sa pa yon pwoblèm paske nèg yo kontinye ap frape. Pandan madanm nèg la vini la ou kwense yo. Ou tou kwense yo. Odma mouri ou bay nèg yo chans pou yo refòme baz la ankò. Hein? Kounye a la, pwoblèm pi rèd pou moun nan departeman de l'Artibonite. Moun k ap fè zòn Pon Sonde yo, moun k ap fè wout sa yo, yo pa kapab paske nèg Gran Grif yo, sa se tèren chas yo. Mezanmi, fò n di yon mo pou pèp ayisyen an. La suite des infos et on va revenir pour boucler. Ebyen maten an prezans mwen la maten an la se paske depi nan premye kouri a m pase nan fenèt lè yo di mesye yo rive sou nou m pase nan fenèt m lage kò m anba epi m tonbe sou kou kou a foule jan w wè m nan la e pa de pwoblèm kou a pap ban mwen depi lè a m kite lakay mwen men daprè sous mwen jwenn yè yo di yo mete dife lakay mwen. M pa gen anyen m a 3 pitit m lage. M pa gen mari, s on vèv mwen ye m a 3 pitit fi m ap leve. Se Salomon m konn degaje mwen. Enben kounye a men m lage de bra pandye, menm ti kòb mwen m pa t gentan pran yon sèl rad sou kò, se bon zanmi ki ban m yon rad pou m mete sou mwen. Se sa k fè maten an m pase nan Radyo Karayib la. M ap mande yon bon sen mariten, nasyonal, entènasyonal, kòman yo te ka ede m pou m jwenn yon kote pou m lonje avèk timoun yo. M ap mande majistra Petyonvil la, ki se Nòmil. Nòmil. Majistra Nòmil. Wi, majistra Nòmil, m ap mande w silvouplè, kòman w ka ede m? M gen 3 pitit m lage nan lari a, m pa gen rele, m pa gen reponn. Yo mete dife nan kay mwen, se savann pichach m t ap viv. Yo mete dife nan kay mwen, men m lage avèk 3 tifi. Ou konn sa rele 3 tifi lè s on pè de fanmi w ye. M mande w silvouplè, kòman w ka ede m? E m ap mande direktris. M ap mande direktris CAS. CAS la. Madam Tonton. Madam Tonton, silvouplè, kòm tout pèn ou fanm se pou fanm. Tout lapenn ou fanm se pou lapenn ou fanm se pou tout fanm. M ap mande w silvouplè nan kèl mezi ou ka ede m, menm si m te soufle tè a, m te dòmi avèk timoun yo nan moman fèt sa, mwen Bijou ap lonje kay yon moun ki gen yon sèl ti chanm, ki deja gen 3 pitit, li gen mari li. Rele sa ye li pa ka di m non, men si w ta wè kòman m kouche, m se pou m ta kouche m met yon zòrye anba tèt mwen byen wo, m pase m avèk yon bagay nan kou m la. Se nan yon panno m bijou apiye pou m mete tèt mwen, paske kou a pa ta mande sa, li mande se pou m apiye l konsa. Anben m pa lakay mwen. M ap mande w silvouplè, kòman nou ka ede m, bòn Senmariten yo, silvouplè? Bondye ta beni nou plis ke davantay. M gen timoun yo yè k pase jounen san manje. M pa gen pou m ba yo. Moun nan kwit yon ti diri, mezanmi l pa ka separe pou lakay, m pa bezwen pale w. Si l ta jwenn pou l ba w, pou l ba w 3 pitit ou. M ap mande nou, moun ki nan leta yo silvouplè, ki gen bon konsyans, ede m, ede m ak timoun yo. Bondye va beni nou silvouplè. Pa gen moun ki rete ankò kounye a, pa gen moun ki rete. Pwoblèm ki genyen kounye a la, mesye yo ap bat pou yo rive yon kote ki rele pi wo de Kayèt la. Y ap bat pou yo antre, pou yo ka rive Savann Pichtach. Kounye a polisye yo menm se a zong yo y ap batay polisye yo. Oh, m ap mande Franck Elbé silvouplè ede polisye yo, yeswa polisye yo pa dòmi ditou. Polisye yo fè nwit nan lari. Polisye yo pa gen zam nan men yo pou yo konbat ak mesye sa yo. Pase zam mesye sa yo son gòl li ye. Yo pa gen zam. Ede polisye yo. Polisye Savann Pichtach yo, ede yo Franck Elbé, ede yo pou mwen silvouplè. Paske bagay la rèd pou polisye yo. Polisye yo fè jounen pou yo fè nwit nan yon blakawout. Pa gen kouran. Se yon fè nwa pou moun yo. E mesye sa yo lè y ap goumen se do touni wi. Gran Ravin goumen. Do touni pye atè wi. Yo goumen avèk polisye yo. M ap mande w Franck Elbé tanpri, voye je sou Savann Pichtach non. Se la k te yon ki te meyè depi apre depa Ti Je wi. Men kounye a la, men l vin tounen yon lanfè menm jan ak Matisan wi. M ap mande w silvouplè, gade wè sa w ka fè pou pèp Kafoufèy. Mete zouti nan men polis yo. Polis yo pa gen ase zouti pou yo goumen avèk bandi sa yo silvouplè. Grenn katouch sa a se anndan lakay mwen wi l tonbe men yon grenn katouch. Men. Men li pa t fè dega. Li pèse tòl la, li tonbe sou yon tab, men kote timoun yo t ap gade televizyon. Se Bondye k sove timoun yo, Bondye wè m pa ka fè antèman. Men grenn katouch. Dakò. Donk gen moun mouri tou Anpil moun mouri. Tankou yè gen polisye k blese wi. Gen polisye k blese, gen moun ki mouri. La Sans Frontières e pa de moun ki pa pran bal. Mwen gon dam ki pran. Pale nan mikwo a. Mwen gon dam ki pran bal sou do pye l e l ansent. L ale San Fwontyè, lè l rive San Fwontyè, tèlman gen moun ki pran bal, yo voye l tounen la pou maten an. Pou y al opere l paske katouch la kole nan zo. Maten an la pou l tounen pou y al opere l. Alò se pa ti sitiyasyon k ap deklannche la Kafoufèy non. Epi fè nwa. Nan fè nwa. Wi, nan fè nwa. Bonjou mesye Perinel, bonjou mesye Guerrier Ducel, bonjou Johnny Ferdinand, bonjou Met an onn non. Ok, pale pi prè mikwo a. Bonjou Met an onn non. E rezon ki fè mwen pase la maten an, se jis madanm mwen ki ap travay nan faktori kay Beauvoir, li se Franspita Adrien. Jou vandredi ki te 23 novanm lan, nan lajounen l al nan maten l al travay. Tout o kou de jounen an, m ap pale avèk li, epi n ap koze. Nan lè katrè, lè m rele l, m tande yo di m Lasalin pa bon, m rele l pou m di l pa pase Lasalin. Li di m enben oke, li pa gen pwoblèm. M rakwoche. Nan lè senkè, lè m pa wè l, m ba l on bri. Mwen di l, ki kote w ye la? Li di m la menm sou Channmas la wi, m ap desann Pòtay, m al pran machin. Depi lè a. Mwen pa pale avè l. Kounye a nan samdi, m rete m fè nwit lan m pa wè l, nan samdi maten, kounye a m jwenn yon nimewo ki rele m, sou nimewo l la yo rele m, lè m di, lè moun nan di m alo, m di alo, m di silvouplè m pa ka pale avèk Fransmita Adrien, mèt telefòn nan, di moun nan di m telefòn nan e pou mwen li ye, m di non, telefòn nan se pou li, paske se madanm mwen li ye. Moun nan di m enben l kidnape. Epi yo mande m 100 000 dola. Lè mwen m pa wè ki kote, paske fi a e lan faktori l ap travay. Konbyen kòb l ap travay? Se pa yon kòb lajan, e pa pou di lajan l ap travay. M pa wè ki kote m pral jwenn 100 000 dola sa a pou m bay. Ki laj li? Li fèt, mwen pa raple laj la. Ou pa sonje ane l fèt? Non, li fèt an mwa de mas, men m pa raple m laj. Li apèn sot fete 29 an la. Oh, jèn moun. 19 mas li fèt, men m pa raple. Ok. Ok, donk sa w vin mande la maten an la? Sa m vin mande? E, m vin mande mesye yo, dayè fi a se lan faktori, pou yo fè m yon gras, paske fi a se lan faktori l ap travay, se pa moun ki gen kòb vre. Ou konprann, se pa moun ki gen kòb, se pou sa mwen pase la. M vin mande yo yon gras, yon gras souple, paske fi a pa gen kòb. Li pa gen kòb sa yo mande a. Dakò, raple nou non li. Fransmita Adrien. Fransmita Adrien. Antouka merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!